bèl sandal konsa pou revann pou ka kòmanse biznis ou, gade videyo a jiska lafen. Hey guys, byenvini sou chanèl YouTube mwen an jodi an, se Nidou Love kòm dabitid ki antre lakay ou pou yon lòt videyo. Ok, mwen kontan ansanm avèk nou jodi an pou m kapab pote videyo sa pou ou. Si ou nouvo sou chanèl lan, pa bliye avan w ale, si w renmen sa k ap fèt sou chanèl lan, abòne, konsa lè m poste yon videyo, ou p ap rate l. E ou menm ki la ki toujou ap sipòte m lè m lage videyo yo, ki like, kontinye like videyo. Konsa, m ap konnen ke sa m ap poste yo, nou enterese. E kèlkeswa kesyon w genyen an, poste l anba videyo a. Konsa m ap fè tout efò pou m reponn nou, ok? Nan videyo sa jodi an, kisa mwen pote pou ou, se si ou menm ou ta renmen kòmanse biznis ou. E ou ka kòmanse biznis sa, guys, san ou pa bezwen pyès kòb. Lè w kòmanse, m ka di lè w kòmanse abitye oubyen ou kòmanse a vann, ou vle agrandi sa, epi konsa ou ka vin deside w ap agrandi sa, w ap bezwen plis kòb, ok? So, but nan videyo sa, m pral montre w kòman ke si ou vle fè dropshipping ansanm avèk biznis vann sandal, vann bagay pye, konsa w ap kapab kòmanse biznis ou konsa. Ok guys, so, premyèman mwen genyen nan moman lè w ka wè stil, jan stil shoes sa yo ap mennen, ki vrèman de bòn kalite. Nou toujou konnen mwen menm anvan m pote yon bagay ba nou, mwen m ap tcheke li pou m make sure ke kalite yo bon, ok, anvan ke mwen menm mwen voye nou al achte yo. Si w ap gade, trè, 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 trè bèl, ok, trè bèl. Mwen genyen sa tou, m ka wè, espere ke anba, I mean, kiyès ki pa t ap renmen mete sa? Trè bèl, ok. Epi mwen genyen sa tou mwen achte, ki pa twò mal ditou. Mwen pral montre nou website kote w ap ka achte tout jan de bagay sa yo. E tandis ke, ann di yo vann, ann di sou website sa yo vann ou pa grenn. AliExpress, nou menm nou konnen, si w gade, si w ap swiv videyo m yo, nou konnen AliExpress e Alibaba, se la prèske mwen achte. Si w vle fè biznis ou, m toujou montre kòman w kapab fè sa. Sou AliExpress e sou Alibaba, se kote w ap jwenn pou achte jan de sandal sa yo. Ok guys, so, mwen prale sou website lan ansanm avè w kounya, epi kounya m ap montre w ke sa mwen achte, m ap jis montre w foto yo, si yo sanble ansanm avè yo ou pa, but m rasire w ke yo de trè bòn kalite, ok? So, ann ale. Kounya, kòman ou ka fè sa? Si w genyen website, ou ka mete yo sou website ou, men si w pa genyen website, so ou ka toujou poste yo sou Instagram ou oubyen sou Facebook ou, epi ou di yo ke ou genyen yo pou vann, konsa lè moun achte. Mwen gen videyo sou YouTube mwen deja, mwen montre w kòman pou, kòman m ka di sa, ranpli yon order sou AliExpress. So, mwen gen videyo sa sou YouTube mwen deja. Si w ta renmen kòmanse ansanm avèk biznis sa, so, ou kapab fè sa. Ann ale sou. Lè w fin antre sou AliExpress. Guys, so, non an eple E-I-L-Y-K-E-N. Ok? So, lè w antre depi w parèt, ou kapab wè, website lan la, ok? Yo gen 39 000 followers, yo gen 96% positive feedback. So, sa fè w konprann ke se yon bon website sou AliExpress, ok? Konsa, anvan w achte yon bagay, m toujou li sa moun di de sa y achte yo. Si w genyen nenpòt 5 moun oubyen pafwa menm yon sèl la, m jwenn yon moun ki di yon move bagay, mwen gen dwa pa menm achte. Ok, men m toujou gade followers, sa li gen anpil followers epi positive feedback anvan m t achte sou li. So, se sa mwen te fè. So, mwen achte youn nan sandal sa yo, mwen te achte woz lan. So, nou ka wè kalite an la, ki vrèman pa mal ditou. Jan nou wè woz lan, gen dwa e paske light oubyen limyè ki ka koz li pa ba, but jan nou wè woz lan la, li vrèman parèt konsa, ok? Trè bon kalite, ki pa mal ditou, sa n ap gade la. Epi, ann gade toujou sa yo gen. Kounye a, w ale w vizite, w ale nan store an pou w ka wè kounye a tout kalite yo genyen. Chans pou ou, AliExpress, ou pa bezwen achte anpil. On sèl la ou ka achte, epi konsa, ou vann. Konsa ou ka, ou menm ou jis ale, ou achte yon grenn konsa, ou mete l nan pye w, fè foto, ok, di moun ou genyen l pou vann. Oubyen ale sou AliExpress, ou ka pran foto yo, men AliExpress pafwa gen non website lan. Ou pa ka ale sou AliExpress ansanm avèk tout non website lan, jan nou ka wè foto yo la, epi pou pran foto sa w al poste. Ok? Moun nan ka jis vini li menm, li klike sou Google, mete non biznis lan, epi l ap jwenn sandal la. So, ou p ap gen rezon la kounya pou l achte l nan men w. So, w ale la pou ka wè tout sa yo genyen. Sa se yon lòt ankò mwen te achte. So, yo annik vann yo 18 a 20 dola. Epi, pi souvan, e toujou free shipping oubyen shipping ka 1 dola. Ok, so, yo di w ap jwenn li jiska out, men li pa pran tout tan sa vrèman, ok? Li ka pran apeprè 2 semèn oubyen pi piti pou te jwenn. So, se tan sa mwen menm li te pran pou m te jwenn li, ok? Ann gade ka sa, m t achte l tou. M ka wè l la, ki pa mal ditou. Ok, yeah. Kalite yo pa mal ditou. Men m ta toujou konseye yon moun, si w mete yon size, pran yon lòt ki, pran youn an gwo. Paske yo tou di w, I mean, petèt. Paske m mete 9, mwen te pran 9, li gen, m santi l manke yon ti jan gwosè a. So, si w mete 8, ann di pran 9. Si w mete 9, ann di pran 10. E sa k fè, si w ap mete l sou website ou oubyen yon moun ki ap order, si moun nan di, ban m, vann mwen yon size 9, lè w ale order yon size 10 pou moun nan. Ok? Konsa lè moun nan jwenn li, li p ap gen pwoblèm pou l pa ta bon pou li. Ok? Ann kontinye la. Pou nou ka wè. A vrè di, pa gon bagay vrèman mwen achte nan men yo la, yo pa de bòn kalite. Ok? Ann tcheke sa pou nou kapab wè. Si w poko gade videyo kote mwen moutre kòman w ka ranpli yon order sou AliExpress, al gade l, ok? Ann di mwen genyen sa tou, ann di si w achte l, ou ka mete l nan pye oubyen w poste l, ou fè ti videyo, ou di moun ou genyen l pou vann, ok? Ou di moun ou genyen sa pou vann, the light. Ok. So, yeah, kalite an ki pa mal ditou, ok? Vrèman, jan m di w lan, ou ka toujou jwenn bon bagay sou AliExpress, ok? Ou ka di moun ou genyen. Epi, ann di ou di w genyen yo pou 30, 35 oubyen 40 dola. Sa pral depann de konbyen ou vle vann li, ok? Ou di moun nan w genyen yo pou 30, 40, sa pral depann de a konbyen kòb ou vle satisfè. Ok? So, ann gade la pou n wè toujou. Ok, sa mwen genyen tou, men se ou, a vrè di, ki pral mete l nan pye w pou l fè stil jan l fè an. Si w mete size 9, order yon size 10, menm ke yo di fits true size, men m santi ke size lan vrèman pa t twò, bay pa sa, ok? So, nou kapab wè sa la konsa. Trè bon kalite. Ok. Here. So, but lè w mete l nan pye w, ou menm ou ka ba l stil ou vle an, ok? Ki pa mal. Pa mal, trè, trè, trè bon, ok? Epi, lè, ann di ou jwenn sa yo, ou wè sa la sou AliExpress, ok? Ou desann. La, premyèman, 441 review moun ki ap di lè yo achte, men kòman. So, gen nenpòt 13 000 moun ki order sandal sa. So, ou desann jis anba. Desann anba konsa, epi w ap li review yo. You see, w ap wè sa moun ap di. Konsa w ap konnen èske w ap ka achte l, èske se yon bagay w ap renmen ou pa. So, fò w ka toujou li review yo. E sa k ap defini ke èske yo bon. Ok, so jan n ap gade la, gen moun ki achte vrèman, se tout moun renmen sa yo achte a. So, gen sa m te achte l tou. Ann wè. Ok. Ki pa mal ditou. See, so. Yeah, but sa pa, e sa k fè m di achte yon size an plis, si n ap achte, paske sa li pa vrèman antre nan pye m. M kwè m te pran, m pa t kwè m te pran 40. Chinese yo pafwa, yo twouble m. Paske 41, se sa ki ta sipoze 40, ki ta sipoze 9 oubyen 10. Non. So yeah. So mwen pran yon size 9, but li pi bon jan m di an order yon size an plis de sa yo vann yo a. Ok. So, si w mete 9, si w mete size 9, order yon size 10, konsa, pou l kapab bon pou ou. Ok, but, yeah, but kalite yo, ann di ou achte youn nan sa ou mete l nan pye w, ok, oubyen ou fè videyo li, ou di ke ou gen yo pou vann, so ou mete l pou pri ou vle, epi konsa, apre sa, ou ka toujou al vann li. Ann di kounya ou achte youn, ann di ou pran size 10, kounya size 10, ok, ap vin soti ou 20 dola. Yo gen tout kalite, tout koulè, ou ka mete tout koulè sa yo, ou di ou genyen yo, but pa bliye pa annik pran foto. Si w ap pran foto sa, fò w photoshop yo, epi w retire non biznis lan sou li. M te moutre kòman pou fè sa nan Canva. Si nou vle m fè yon lòt videyo sou sa, m kapab, apa. So, ou ale la kounye a ou pran foto sa yo, ou poste sou Facebook ou Instagram oubyen kèlkeswa sa m ka di, social media ou itilize, epi ou di ou genyen yo pou vann, ok? So, nan moman la, e sandal sa yo k ap mennen, yo vann anpil, ok? So, sa se pou m di yon moun achte sa nan men w. Kounye a la, w ale konsa, ou di buy now, m still ap montre w nan videyo sa tou, yon moun di, ok, m bezwen koulè sa, men sa m ap achte. So, w ale la kounye a, epi ou seleksyone adrès ou vle an. Ok, m tèlman genyen la, so, paske se sa m fè, ok. Vini kounye a, li achte nan men w, ou vini kote pou mete adrès lan, ou pa mete adrès pa w, ou mete adrès moun nan ba ou an, si se sou website ou moun nan achte, ou pran adrès la sou website ou, si se ekri moun nan te ekri w adrès lan, ou pran adrès la, ou vini, ou mete l la, ok. So, ann di moun nan si se Chili li ye. M te kite adrès mwen la, nou wè. Ok, ann di moun nan si se Chili yo ye, ou ka toujou chèche wè èske y ap ship Chili. Let's see. Here, asireman yo ship Chili, yo tou mete nimewo telefòn. Ann di si se Brezil. Brezil. So here. Ok, ou mete adrès moun nan pou Brezil. Si se Ayiti, I wonder si yo voye Ayiti. Yo montre yo voye Ayiti, so ou p ap janm konnen, jan m di w lan, se toujou tcheke pou kapab wè èske y ap voye kote sa yo, ok? So, lè ou fini kounye a, pa bliye pa mete adrès pa w. Pa bliye, pa mete adrès pa w, mete adrès moun ki achte nan men w nan. Ok? So, menm moun sa, ou kapab ale sou, ou ka toujou ale sou Alibaba. Copy. Men, I don't know. Alibaba. Ok guys, so sa se sou Alibaba ou ka toujou ale, w ap jwenn menm moun sa yo ki genyen menm kalite sandal sa yo, kalite yo toujou bon, paske genyen ladan yo se te dirèkteman m te achte yo sou Alibaba. So, se menm yo menm nan, kalite yo toujou menm jan. So, yeah. Ou ka toujou achte yon sèl lan jan m di an, epi ou voye l bay moun nan, ou menm achte yon sèl, gen foto li, fè videyo li, montre w fè foto avè l nan pye w, oubyen lòt moun, epi konsa w ap kapab achte sou li, ok. Sa se sou Alibaba w ap jwenn menm yo menm nan, se menm pwosesis lan, yo ba w aksè pou achte dirèk. Moun sa yo m pa t menm kontakte yo menm, m annik ale, m fè order mwen, epi ou jwenn li. Li pa t menm pran 2 semèn. Se sa k fè lè yon moun ap di m, m pa konn, I don't know. Envestigasyon toujou pale ansanm avèk moun yo pou nou ka wè konbyen tan bagay yo ap pran. Paske gen moun k ap di m y ap tann 3, 4, 5, 6 mwa. M pa konnen kòman sa se fè, kòman sa fè rive, but sa mwen m poko janm rive m vrèman sou Alibaba pou m ap tann tout tan sa pou jan de bagay sa. Ok, so, nan videyo sa, se sa mwen te pote pou ou, kote ke ou kapab vrèman jwenn jan de sandal sa yo e ou ka kòmanse biznis sa. San ke ou pa bezwen pyès kòb, jan m di w lan. Men si w ta vle pran sa nan yon lòt level, sa ap mande pou kreye yon website. M gen videyo deja kòman ou ka kreye yon website. Sa ap mande ke pou fè Facebook ads. Epi, konsa, ou ka pran sa nan yon lòt level, men sa ap mande yon ti kòb. Men si w ta vle eseye san ke ou pa ko gen pyès kòb, ok? Eseye jan m di w lan, yo pa twò chè pase sa, 20 dola pou achte youn. So, achte yon, depanse, ann di w vle depanse yon 100 dola, ou achte yon 5, ok? But, ou menm ki konn al achte, ou konn al nan store al achte kanmenm. So, jis achte yo tankou se ou k ap achte, achte yo nan size ou, si yo pa vann konsa w kenbe yo, pa ka di m pa konn depanse 100 dola pou tèt pa w. Ok, so. Ok guys, so se sa mwen te pote pou ou nan videyo sa. Si w gen yon kesyon, pa bliye, ou ka toujou ekri l anba oubyen anba videyo an, oubyen ekri m sou Facebook, Instagram, email mwen. So, mwen kwè mwen mete tout enfòmasyon sa yo anba nan yon link. So, ou ka toujou kontakte m epi poze m kesyon genyen an. Mwen la pou m ede nou. Mwen p ap ka chita ap fè yon seri de bagay pou nou, gen anpil moun ki mande, men si w gen yon kesyon, mwen kapab ede w oubyen konseye w sou li, men mwen p ap ka mwen menm ap fè yo pèsonèlman pou ou pou dè rezon. Ok guys, so mwen renmen nou tout. Mèsi paske n ap sipòte m. Mwen swete rejwenn nou nan yon lòt videyo.